Li rele lakay la, se moun. Bagay serye wi, li kite lavi gason depi 15 ans. Li pa nan lavi gason. Well, men pwoblèm ki gen, m son moun ki priye anpil. So, Ou gouye anpil? Priye, priye. So, yon lè konsa, epi m te ansanm avè mesye a, epi nan 4, 5 jou aprè, m al jene, epi m wè tout kò m sal avèk watè. Depi lè a, m pa janm al nan bagay konsa ankò pou Senyè a. Okontrè, menm m konn priye, m di Bondye pou l kalme mesye a, epi Bondye fè l. That's, se yon bagay ki sot kot Bondye. Sa vle di ou pa nan zo figi. Manman m te, non, manman m se pastè l te ye, manman m te konsa. Mwen m te konnen e vèmin manman m te vèmin. M panse se yon move, l ap ba papa m move jan. M panse sa. Oh. M panse se move jan manman m te konn. So nou ka konprann mwen lè nou pale de zo kiki a epi m tonbe ri a paske m ap fè vizyon on fi ki pa nan zo kiki depi 15 ans. Kounye a pou manman m k ap woule tankou cheni anba on zo kiki. Non bebe, vant mwen plen. Manman m k ap woule anba on zo kiki li pa konn sa pou l fè avè l. Ou konprann? M al chache on nèg pou manman m. Men pitit la se yon fanm ki derespektan. Maledve konsa. Zo kiki manman. So ou pa janm panse yon jou menm. Ou pa janm panse yon jou pou tounen. Sa pa janm enterese w? Sa pa janm enterese m because se pa yon bagay ki demere nan mwen, ki kòmsi. Ou pa t yon timoun cho. E pa nan. Ou te cho? E lè w pran blonde nan cho? Lè se yon bagay ki fèt spirityèl, li diferan ke yon bagay ki fèt avèk lachè e le san. Si se te pou mwen, m pa t ap, m ta ka kontinye lavi m menm jan a tout moun. But se konsa sa pase, m aksepte. Blonde chita byen serye, l ouvè tou nen l pou l ap pran. M konn istwa a lontan. Papa, oh, papa m te konn goumen anpil. Papa, dad te konn goumen anpil. Avan bagay sa modèn, dad pa goumen ankò. Li veye m anpil because li panse m.